Tankou mesye Ayiti yo, mesye ki nan politik yo, gang yo, sitwayen yo, tout moun ki fè pati sosyete ayisyèn nan. Èske an reyalite nou pa konsyan de sa k ap travèse peyi a la nan moman an? Èske reyèlman pa gen, èske reyèlman popilasyon ayisyèn nan pa konsyan de sa k ap pase Ayiti a? Èske Ayiti pa gen moun k ap soufri? Èske Ayiti pa gen moun ki grangou? Èske Ayiti pa gen moun ki leve le maten ki pa menm ka manje, ki pa menm ka manje menm yon kiyè diri, ki pa menm ka bwè menm yon sachè dlo? Èske Ayiti pa gen jan de moun sa yo? Se kòmsi m wè nou menm Ayisyen nou reziye nou pou nou mouri jan nou ye a. Tandiske nou se sèl pèp ki asepte sò nou. Nou asepte sò nou. Sa vle di nou asepte pou nou viv jan n ap viv la la. Sa vle di nou pa bezwen konnen kèlkeswa jan l pase, l pase, men nou asepte sò nou. Èske nou santi nou alèz? Anpil peyi ap chanje yo fizi yo depòl, nou menm Ayisyen, nou rete la n ap danse. N ap pran plezi, pandansetan, nèg yo chita nan Leta, y ap vòlè lajan Leta, y ap gaspiye. Men gon 9 gang ki nan palè a la, k ap gaspiye lajan Leta. Nou pa konnen, yo pa fè anyen, yo pa regle anyen nan peyi a. Men gon pakèt gang ki chita nan geto yo, ou konprann? E anyen pa regle, peyi a p ap mache, pa gen wout, pa gen kouran. E gon seri de moun ki nan pwovens yo k ap mouri grangou. Gen de moun Ayiti la aktyèlman la ki leve le maten, ki pa jwenn anyen pou l manje, k al dòmi ki pa jwenn anyen, e ki releve ankò ki pa jwenn anyen ankò. Sa vle di nou asepte sò nou jan l pase l pase. Èske nou asepte jan n ap viv la? Èske nou asepte jan n ap viv la? Èske nou asepte pou n kite Martelly, Aristide? Èske nou konnen Aristide pou bokou nan sa k ap travèse peyi a la? Aristide. Konplis nan sa k ap pase peyi a. Paske majorite pwodiksyon nasyonal la, se sou Aristide yo kraze. Se Aristide ki kraze lame Dayiti. Wi, se Aristide ki kraze l. Aristide ki kraze lame Dayiti. Aristide ki vann majorite materyèl lame a te genyen. Aristide ki fin vann yo. Olye ke pou Aristide te mobilize lame a, pou l te revoke nèg ki t ap fè dezòd yo, olye ke pou l te fè sa, li kraze lame a. Se Aristide. Se Aristide ki fè yon pakèt bagay, ki detwi peyi a. Mele avèk tout nèg, tout nèg ki vin apre Aristide yo nèt. Tout konplis nan kraze peyi a, pa gen youn ki bon. M pa vle pou pèsòn moun ap di m la, gon moun ki te pase, men sa lòt te fè. Mwen gen moun, gen moun la aktyèlman la k ap pale byen de Jovenel. Pa gen youn ki te fè byen la nan peyi a. Si Jovenel t ap fè yon bon travay, m si e sèten pèp la t ap kanpe avè l. Pa gen moun ki te ka kraze Jovenel si Jovenel te byen kòmanse nan peyi a la. Sa vle di pa gen moun k ap vin di m la, sot depi nan Aristide rive nan dènye grenn nan 9 gang la yo la. Pa gen youn ki te fè anyen pou peyi a. Tout se yon pakèt asasen ki t ap souse san pèp la. Yon pakèt sansir, yon pakèt koulèv, yon pakèt nèg ki t ap souse san pèp la. Li lè li tan pèp ayisyen pou nou ouvri zye nou. Pou nou reveye, reveye. Si se yon kout dlo pou yo pouse nou nan figi nou, ke yo pouse nou yon kout dlo pou nou reveye. Paske peyi, pèp la, nou menm nou pa ka kontinye konsa. Anpil peyi an Afrik la ap goumen la pou yo met tèt yo deyò. Men nou menm nan Amerik la, la nou chita la, n ap jwe, n ap ranse. Hein? Sa vle di nou menm nan Amerik la, nou chita, n ap jwe, n ap ranse. Nou pa gen okenn konsyans. Nou pa wè ke nèg yo, nou pa wè ke nèg yo ap fin touye nou tout nan peyi a nèt. Nou pa wè tout peyi a nèt ap vin gangle. Chak ti zòn ki pa t janm gen gwoup gang ap boujonnen nan peyi a, nou pa wè sa? Nou pa wè se yon mwayen y ap fè pou yo tiye nou tout? Pèp ayisyen, ouvri zye nou. Li lè li tan pou nou ouvri zye nou, pou nou chanje fizi nou depòl, pou nou pran yon desizyon avèk peyi a. Oke? Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. M si e sèten, si nou pran yon desizyon, nou ka chanje sa. Nou ka chanje sa. M si e sèten gen grenn moun, gon nèg, gen nèg nan peyi a la ki ka kanpe, ki ka batay. Genyen. Men yo sèlman bezwen moun ki pou kanpe avè yo. Men anpil nan nou menm, moun pou nou renmen, se pa yo nou renmen. Moun nou dwe rayi, se yo nou rayi. Moun nou dwe renmen. Moun nou ta sipoze rayi, nou pa rayi yo, nou renmen yo. Moun ke nou dwe renmen, olye nou renmen yo, nou rayi yo. Sa vle di nou menm nou alanvè nou menm pèp ayisyen, li lè li tan pou nou ouvri zye nou, ouvri pòpyè zye nou pou nou wè ke peyi a p ap mache, li lè li tan pou nou pran yon desizyon.